le verset 16. Va rassembler tous les Juifs qui se trouvent à Suse. Vini à mon intention, sans manger ni boire pendant 3 jours, 24 heures sur 24. Moi aussi, je jeûnerai de même avec mes jeunes servantes. Dans ces conditions, j'irai chez le roi, malgré la loi. Si c'est pour ma perte, je périrai. Parole du Seigneur. Prions Dieu. Éternel Dieu, Créateur de l'univers, ou se Bondye Abraham, Isaac, Jacob. Men, mesye sa yo pa la, men nan moman sa mwen la. Oditè yo la, lòt sèvitè yo la. Ou se Bondye ki te kalifye Abraham, ou jistifye l. Yo rele l pè de la fwa. Pa lafwa nou avanse devan twòn nan e nou mande w ke favè w kapab kouvri nou. Itilize nou pou beni sila yo pa favè w, silvouplè, ki santi ke yo antrave paske w abitye delivre. Otorite w depase tout otorite. E nou konnen pa gen limit pou lapriyè. Ke delivrans fèt. Ceci au nom du Père, du Fils, Saint-Esprit. Amen. Nou salye w, zanmi nou, frè nou, sè nou yo, e ki gen privilèj pou tande nou e ka gade nou. Nou di Senyè a mèsi ki pèmèt aske nou kapab la nan moman sa a. E n ap di w ke ou branche Richard Spirituel ki prezante pa zanmi w, frè w, pastè Désir Jean Sadrac, e sesi n ap di se la grâce de Dieu, se gras. E donk, pou moman sa a, nou ap pale de otorite Bondye ki depase tout otorite. Nou konnen pa gen lòt otorite, pa gen lòt pwisans, pa gen lòt fòs ke Bondye. E donk, se sèl li menm ki konsa, ki domine sou tout bagay. Pa gen limit pou lapriyè. Nan liv sa a, nou sot fè lèkti a, ki se Estè 4, le vèsè 11, nou chwazi. Estè se yon jèn ti demwazèl, ti fi ki leve pa kouzen l Mardochée. E donk, li gen non Estè, ki siyifi etwal, se yon non ebrayik, e Adasa, ki se etwal di swa. Li se jwiv, tou kòm Mardochée, ebyen, yo vini ap viv Babilòn, kote Asieris t ap dirije. Wa Asieris te gen yon madanm ki rele Vasti, ki te larèn alepòk, se te larèn. E te gen, nou ka di yon gwo fèt, kote gen tout kalite pèsonaj la, wa a te voye envite Vasti pou l vin danse. Se te yon fanm ki te trè bèl, pou montre bote li avèk tout lòt gwo envite ki te la. E wa a anba, tankou nou ta di an kreyòl, anba e bwason li. Ebyen, li vle. Men wa a te reziste, e rèn nan te reziste, li pa t vle obeyi. Pa bliye Labib di obeyisans li meyè pase sakrifis. E pa rapò avèk sa, vin destitiye l, paske l te nan le plan de Dieu, paske l gen yon moun pou leve. Dieu te gen yon Esther, li te gen yon Mardochée li te vle leve. Lè Bondye vle leve w, li desann otorite pou l monte ou menm ki pa t janm anyen. An se sans, yo t ap chwazi pami tout bèl fi ki te genyen, Men m pa janm kwè Estè te pi bèl ke Vasti. Men Letènèl montre e l prepare yon Estè ki vini rèn. Paske gon pèp jwif ki ta pral detwi. Gon Mòdoche ke favori di wa ki se Aman, Aman ta pral elimine l avèk tout pèp jwif la, tout Estè. Jodi a ou pa konn poukisa Bondye mete w la. Ou ka pi piti, se ou k pi soufri. Tout, se ou ka pli gran, se ou k pi soufri. Men Bondye gon rezon dèt ki fè w ap viv. Se sa k fè m ap di w, pa gen otorite ki domine sou otorite Bondye. Pa gen pwisans ki ka bloke la puissance de la prière. Lorsque, selon la parole de Dieu, Mardochée pa t janm vle pwostène devan Aman. Tout moun ki wè Aman, yo gentan koube tèt yo, bese pou onore l. Mardochée konnen se devan Bondye, car il était de la race des Juifs. Piske l te nan ras jwif la, li di se Bondye pou m pwostène devan l. M pa konn abitye adore idòl. M pa konn rive nan stad sa a. M p ap desann twò ba. Men m ap ba w sajès. Men m ap sèvi Bondye. M ap loure Bondye. Sur ce, kòlè Aman monte, e grad li twò wo, li bliye si se Letènèl ki Bondye, li bliye si le Psaume 24 dit à l'Éternel la terre, ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. E ke li di, kanta pou ti nonm san fanmi sa a, ti nonm ki pa gen ras, pa gen pèsòn, li pa gen gran frè, pa gen gran sè, e yon ti nonm abandone sa a ki vin nan nasyon an, m ap detwi l. Li pa gen pèsòn. Men m ap di yo, pito pa gen pèsòn avè w, Bondye avè w. Pito tout nasyon leve kont ou, men Letènèl pa leve kont ou. Li prepare yon bwa de 50 koude nan sa kolè pou l detwi a Mardochée. E li ale bò kot wa a, li di wa a, l ap fè l antre anpil lajan nan trezò li. Ebyen, pou l siyen dekrè sa a pou li, pou ke yo detwi tout ras jwif, jwif yo ki te la. Lafanmi jwif dwe fini, sitou Mardochée. Men, sa Satan panse a, se pa sa. Yo fè plan pou detwi w, ènmi an fè plan pou fini avè w, li fè plan pou maladi fini avè w, li fè plan pou fanmi w fini, men sa Satan panse a, se pa sa, paske Bondye granmoun dan son lakay. Ou mèt prete ti plewonas sa, se yon ansyen ki te konn di sa, Bondye granmoun. L ap sonje avèk yon gran avoka ayisyen, lè pou l fè nou ri, li Bondye granmoun dan son lakay. E se yon kretyen li ye. Donk, nou konnen Bondye granmoun, li fè sa l vle. Madoche an difikilte, lè l vin konnen lavi li, lavi pèp jwif la menase, li pran sak li, l met sou li pou l chache Bondye. Lapriyè. Vous écoutez Recharge Spirituelle. Lapriyè pa gen parèy. E pandan l ap priye, li menm li konsakre l a Letènèl, li ap konsilte Letènèl, li voye pale avèk Estè. Estè te pè, paske Estè pa t kapab leve al kot wa a, men li te panse li an sekirite. Men lè Madoche enstwi l de bagay la, li di non, menm si se lanmò m pral pran. Reziye m. Li bay yon bagay ke Ebre yo te di, menm si Bondye pa ta sove m, m p ap adore estati, m pa pral pli ba ke sa. E c'est ainsi que la reine Esther, li pral pran desizyon pou l al kot wa a. Men gon bagay ou pa ka rantre nan lakou enteryè wa a san l pa gen randevou avè w, san l pa voye rele w. Paske sa k pou sove w la, fò l lonje baton an ba w, yon baton an nò. Prens yo te gen baton sa a tou. Yo genyen l, moun ki pral vin wa. Donk, la faveur du roi, fò l lonje baton an ba ou. Si l pa ba w pwent baton an, si l pa lonje l sou ou, ou tou la. Sentesi Estè di pèp Izrayèl la priye. Pèp jwif la priye. M ap priye tou. Paske se sèl lapriyè ki ka fè m antre nan lakou a. Ki fè wa ka fè wa a akòde m, akòde enpòtans a mwen menm. M ap di w yon bagay, moun k ap lapriyè, Bondye akòde enpòtans avè w. Pa gade, Dye gentan fè wout la pou ou deja. Yo di n ap priye pandan 3 jou, 24 è sou 24, san nou pa manje, san nou pa bwè. E donk, Dye vle pou chèche l nan moman sa a. Dosye w genyen an, dosye k ap fatige w la, lapriyè se solisyon. Se vre anpil fwa nou di entèl priye pou nou. Wi se vre moun nan ap priye pou men fò w priye tou. Estè pa voye etanke rèn, li pa voye al priye non. Li di nou al priye m ap priye tou. Aji fwa m ap aji fwa m tou. Gen yon bann moun k ap di, entèl priye pou mwen, priye pou mwen, priye pou mwen. Y ap priye pou ou, ou menm kòman mezanmi, bon ban m di w yon bagay, ou gen bouch, nou kreye a imaj resanblans Bondye, men ekskize m nou pa yon stati, se stati ki pa ka priye, imedyatman ou pa ka pale avèk Bondye, gon bagay ki bloke w, se vre n ap fè mouvman, tout kalite mouvman, men li fè ke nou tankou espirityèlman nou tounen yon stati. Ou bezwen chèche la face de Dieu nan sitiyasyon pitit ou a, mari w la, madanm ou, nan sitiyasyon ya wè tout nasyon leve kont ou, e pafwa ou pa konn poukisa, tout demon leve kont ou, men le Seigneur peut vous libérer. Tout kòm Jozafa dan 2 Kwonik 20, twa nasyon leve kont les descendants de Lot. Les Amon de Séir. Epi Letènèl pral opere mirak paske l chèche la fas de Letènèl. Tout pèp la menm jan Estè fè l chèche fas Bondye. Epi kisa k pral rive? Nan yon vale, nan menm vale kote Letènèl pete fyèl ènmi yo, zo de se moun yo mouri a. Se la k pral gen lò, pral gen zam, pral gen cha, pral gen manje, pral gen richès. Vale a rele la vallée de Beraka, la vallée de bénédiction. Li pa tounen yon vale d'ossements desséchés. Kote ou konnen ke w p ap beni dan le Psaume 84, lè w ap travèse la vallée de Baka, Letènèl chanje l an vale de, yon kote plen sous, plen de benediksyon. Dieu peut tout changer à n'importe quel moment, mais il suffit que de la prière. La prière, c'est l'autorité du bâton, spirituellement parlant. Le roi, li gen baton nan men l, baton ke l gen nan men l lan, se pou òdone a yon moun vin avè l, vin kote l, se kòm si fè l kado favè, e tou pou l pa bay favè. Men, la puissance de la prière, se senbòl baton espirityèl, baton lafwa, ki itilize volonte wa a pou l lonje baton an bay Estè. E an se sans, Estè jwenn la favè du roi. Mes chers frères et sœurs et amis dans le Seigneur, nou kwè ke Bondye ap fè w gras. Bondye vle delivre w. Nan Estè 8, le verset 4, li di, Le roi tendit le sceptre d'or à Esther. Alors Esther se réveilla et se tint debout devant le roi. Estè parèt, li pwostène l devan wa a, epi Bondye fè wa a ba l, lonje baton ba li. Estè releve, epi l kanpe. Donk, pa gen lanmò pou ou, pa gen kondanasyon pou ou, piske w dakò pou lapriyè. Tout sa n ap fè, nou bezwen lapriyè. Nou pral lekòl, lapriyè. Nou pral chèche travay, lapriyè. Nou konnen gen fòs ki konn vle kenbe moun, gen pou pa delivre. Men m ap di w delivrans ou, Bondye ap akòde li. L ap akòde w li imedyatman w chèche l. Pa kondanasyon l ap retire l pou l ranplase l pa liberasyon. Le pèp jwif li te kondane, Estè kondane, Aman vann pèp la pou l fini avè l, pou pèp sa a pa genyen avni ankò. Gen avni pou ou. Estè lapriyè, pèp la lapriyè, yo lamante devan Bondye. Depi w lamante devan Bondye, w al kot Bondye, l ap ouvè pòt ki te fèmen an pou ou. E ensi, byenneme, Lesenyè pral fè gras avèk Estè, e pèp jwif sa a, pou ke yo delivre. Men, si w pè chèche prezans Bondye, ènmi an ka domine sou ou. Si w pè lapriyè, w ap ka rete nan menm sitiyasyon an. Chèche Bondye se delivrans nou. Kòm mwen sot di w, David, li te konn priye, Jozafa priye, li chèche Bondye, li delivre. Defi w la ka leve, wi. Ou bezwen kwè nan Bondye. Abraram te konn priye, l sèvi Bondye. E sa k fè ke li te zanmi Bondye. M ap ankouraje w atravè emisyon sa a, Richard Spirituel, pou priye Bondye pou biznis ou a. Pou priye Bondye pou fanmi w. Nou konnen ka manke tan, men pandan w ap travay la, di Senyè, men lavi m nan men w, fanmi m nan men w, destine nou nan men w. Tanpri, kenbe nou. Se vre, ka gen yon doulè. Ènmi an gen yon plan sou, kont lavi w. Men lesyèl gen yon plan pou ou. Paske otorite baton an, se pou w travèse. Otorite k nan baton an, lè w itilize otorite baton an nan men w, w ap travèse lamè wouj la. L'autorité de Dieu domine sou tout otorite. Baton Bondye a domine sou tout baton. Baton ki te nan men Moyiz la te vale tout lòt baton yo. Baton ki te nan men Arawon an, li fleri, li donnen, li bay zanmann, amann. Nan mitan tout lòt yo, ki se senbòl la puissance de l'Éternel. Ka gen yon bon tan ke w ap soufri, men soufrans la, l ap gen fen. Paske bagay yo pa ka rete konsa. Bagay yo dwe chanje. Bagay yo dwe chanje. Nou kwè ke Senyè a konn fè gras. Senyè a konn fè gras. Senyè a konn delivre. Senyè a konn delivre. L ap delivre w lè w chèche prezans li avèk tout kè w. L ap fè wout ba w pase. Sèp dò a, baton ke pou wa a te lonje bay Estè a, l lonje l. Men avan l t al kot wa a, l t al kot Letènèl. Avan n al kot on moun, ann al kot Letènèl. Avan nou al gen kote ke nou ale, pa t la Bondye te vle n ale. Ann konsilte Letènèl. Pafwa, rezilta a gentan nan men nou. Nou pèdi rezilta a. Li vin tade paske nou pa t chèche Bondye. Kisa Senyè te fè? Li pèmèt avèk Aman sa a, nan rankont Estè avèk wa a, e donk, Aman ap sòti wont. Aman pral pann nan bwa ke l te mete pou pann Madoche a. Madanm ni Jisrès te di l nan pou, aprè ke fin pran desepsyon pou l ap rale cheval, mennen cheval ke Mardoche monte, pou l ap di men moun wa a vle onore, ou pa ka pafwa ou menm, ou menm ki fè byen wi, ou menm ke Bondye itilize pou fè yon seri de choz, men se ou ènmi an vle pran kòm esklav. Mardoche te sove wa a. Men ènmi an vle elimine l fin avè l, men kisa k pase? Bondye revele sa avèk wa a. Li devwale yon seri de sekrè. Epi, Aman pral di, men moun wa a vle onore a wi. Madanm ni Jezrès pral di l lè l rantre pou l di sa k rive. Si devan Madoche sa w kòmanse tonbe, se moun lafwa, se moun lapriyè, sòti nan ras jwif, ou ap fèk kòmanse pran desepsyon. Pa gen anyen w ka fè kont li menm. Nan minit sa a n ap pale la, pa gen anyen ènmi an ka fè kont ou. Pa gen anyen yo ka fè kont ou si sèlman lafwa chèche Bondye. Se vre kò a ka ale, men sur le plan spirituel lè w chèche Bondye, nanm ou pa ka pèdi. Se vre ka gen difikilte, p ap pa gen pwoblèm, men disparèt ou konsa l difisil. Richard spirituel vle di Lèzetazini, Bondye avè w. Ayiti, gen espwa pou ou. Frè m, sè m, zanmi m ki poko aksepte Jezi, Bondye vle delivre w. Paske pèp jwif la pa t pèdi nan epòk sa a, Bondye te fè gras. E pli ta, Letènèl pèmèt aske Estè te delivre. E sa ki pli bèl nan istwa la, Aman kite kay kote Aman te ye vin pou Estè. Kilès kounye a k ap sèvi bò kot Estè? Se Mardoche. Moun Bondye pa ka drive atè toutan. Moun Bondye pa ka ret nan soufrans la toutan. E moun Bondye, gon yon lè Bondye fikse pou l delivre w. E pou l delivre w, se yon sitiyasyon difisil li fè prezante, li kite parèt anfas ou. Se yon plan, se yon konplo, se yon konminezon. Kot pafwa, kot bagay la sòti a, ou pa ta panse l. Pou l delivre w, li kite yon bagay vin difisil pou chèche l plis. Pou lafwa w ogmante. Depi lafwa a fin plen galon, ou pa ka kenbe l ankò. Lafwa se yon tiyo k ap vide dlo nan yon dwoum. Kou dwoum nan fin plen, fò l ranvèse. Jou a gen pou l rive pou delivre. Kontinye chèche Bondye epi travay. Pa met espwa sou moun. Se moun ki pa konn la parole de Dieu ki met espwa sou moun. Pou ke konte sou manman, sou frè, sou sè, sou zanmi, konte sou Letènèl. Bondye itilize yon moun pou beni w, di Bondye mèsi, remèsye moun nan, priye pou li. Men tann Bondye, met konfyans ou nan Bondye, l ap fè wout avè w. Moun ki pa gen lafwa rayi moun pou sa moun posede. Moun ki pa gen lafwa pa vle travay. Moun ki pa gen lafwa toujou panse e tout est fini. Nan pran anyen Bondye pa ka fè. Mardochée te gen lafwa nan sitiyasyon li a. Se mete l nan manyè pou le Senyè jwenn li. Se chèche la face du Seigneur. E Esther te di, mwen menm fò m chèche l tou, ann jene, ann nou priye. Gen gerizon pou pitit gason nou, pitit fi w la. Bay yon ti tan lakay Senyè a. An nou detache nou de èv mòt yo. Menm jan Jozye di nan Jozye 24, 15, Si w vle sèvi lè fo dye, Mwen menm avèk fanmi m, m ap sèvi Bondye ki te kreye m nan. Bondye Abraram, Izarak e Jakòb la. Bondye ki pa gen otorite k ka kanpe devan l lan, e ki ba nou otorite sou tout prensipote, sou tout otorite ki nan lè. M sot di w Estè, se non, li pote non tankou yon etwal. E asireman nan epòk la, se te yon dye tankou dye solèy, yo te vle atribiye non l, men l te yon sèvant Bondye. Non yo pa ka chanje w. Non yo ba ou pa pou non Bondye, li pa ka chanje w. Chadrak, Mechak, Abednego pa t janm chanje. Aji fwa w. Richard Spirituel ap di w aji fwa w. Lafwa ki se asirans ou. Lafwa ki ka demontre. Lafwa fè ke tout sa lemal te prezante, te prepare pou ou yo san zefè. E pa mank de fwa, lanmè a ka rete move. Bagay yo rete konsa. Menm si w ta kokobe, ke lafwa w pa kokobe. Depi lafwa w pa kokobe, Bondye ap chèche wout la, Bondye ap fè wout ba w pase. Il est dit dans Deutéronome 28, si ènmi an vini pa yon sèl chemen, le Seigneur ap fè yo kouri pa sèt chemen, sèt pòt de délivrance. Senyè a vle fè wout ba w pase, li vle mete w an libète. Li vle elaji espas ou kounye a menm. Nou pral priye. Estè delivre, pèp Izrayèl la, pèp jwif la delivre, epi yo pran pwomosyon. Gen de lè y ap lage nan kò w pou pa anyen, se pwomosyon yo vle Letènèl ba ou. Se Bondye delivre yo vle Bondye delivre w. Gen de lè lènmi an kanpe, se jou delivrans la k pral rive. E lè w rive ou wè bagay la twò di, ou bezwen rantre lakay Bondye. Paske se yon bagay Bondye te vle fè avè w, epi ou santi w konfòtab nan yon milye oubyen nan yon fason ke w ye, Dye vle w chanje, epi l lage chen mechan dèyè w. Ou konprann? Li lage yon ti, kite, li pa tante w non, men l kite ènmi an vle manyen w, lè sa w kouri antre anba vant li, epi l ba w sa l te sere pou ou a. Tankou moun yo di sa Bondye sere pou w lavalas pa ka pote l ale, paske lè w ap rale kò w sou li. Ou wè David, gen de lè l ap rale kò l sou Letènèl, Letènèl pase nan pat aswè l. Men l di pa kite ènmi an manyen m fin avè m pito w kale m. Ebyen, sa nou gen pou n fè? Se n lapriyè, chèche prezans Bondye, e m si e sèten, jou delivrans ou a pa twò lwen. Ou va temwanye, e Bondye va delivre w. Beni wè ou va wè laglwa de Letènèl nan lavi w. Ap briye, ou va vini yon vale de beraka, yon vale de benediksyon. Estè vin beni. Li vin beni, sa l pa t posede, li te rèn, li vin posede yo. Li vin gen pouvwa, li vin gen otorite. Bondye ka ba w pouvwa, li ka ba w otorite. Kwè nan otorite espirityèl la dabò. Jèn gason, Bondye chanje lavi e Mardochée ka chanje lavi yo. Pa dekouraje. Kwè nan Bondye, kwè nan etid ou, kwè nan travay ou. Kwè ke Bondye ka leve w an dignite. Pa janm dezespere. Dezespere pou lè san fwa. Moun dezespere, se pou moun ki pa, ki kapte pa la pwisans du malin. E depi Bondye libere w, fò w grandi e fò w libere lòt yo tou. Car vous recevez une puissance. Le Saint-Esprit de Dieu venant sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem, en Judée, en Samarie, jusqu'aux extrémités de la terre. Se sa l ye wi. Depi Lespri Bondye nan ou, bagay la pa ka ret konsa. Lavi Pyè te chanje. Pyè, malgre l te di pa t konn Bondye, chite, Jezi repare l. Men lè l fin repare l, Satan pa wè mak do l ankò. Malgre li fini, li fè travay Bondye. Ke pwisans la pase avè w. Pwisans baton an. Pwisans Bondye a ki domine sou pwisans wa Asyeris, sou baton wa Asyeris la, sou baton an nò la. Pwisans Bondye a ki t ap itilize baton Moyiz la, baton Arawon an, ke pwisans Bondye a pase avè w. Lanmè, vale, falèz. Nou deklare ke l antre lakay ou, l fè ravaj, mete tout sa ki t ap deranje w deyò, e met bon bagay anndan kay la. Mete tout sa ki te kenbe w an kaptivite, kenbe fanmi w an kaptivite. Tout sa lemal te fè kont lavi w, e nou deklare ke baton sa a mete yo deyò, e ke Senyè a ba w lalibète. Rasin e jèm de maladi dwe ale lwen de ou, o non de Jezi. Amèn, amèn. Nou rive nan moman ke pou nou al lapriyè. Toudabò, nou ap priye avèk Caribbean Restaurant, ki nan 1042 110 Port Sainte Lucie Boulevard. Caribbean Restaurant. N ap priye avèk Union Medical Center, ki chita kò l nan 1818 110 Port Sainte Lucie Boulevard. Union Medical Center. Center, ke Letènèl beni w, ke Yahvé Rapha, le Dieu de guérison, e touche chak pasyan ki vini la Union Medical Center. N ap priye avèk Église de Dieu de Kara 2, les responsables, les pasteurs, sitou pastè Yves Robert, pastè Youseline, n ap priye avèk tout dyak, dyakonèz, chak gwoup, kòmanse depi nan timoun yo. Men menm pou bebe k nan vant yo, n ap priye pou yo. Ke le Senyè beni w, ke baton an travèse avè w, la puissance de l'évangile. Vous écoutez Richard Spirituel. N ap priye avèk Église de Dieu Agape Port Sainte-Lucie. N ap priye avèk les leaders, tels que frè Wis, sè Wis, e tout rès fanmi an. N ap priye avèk notre sœur Emmanuel. N ap priye avèk BJ. N ap priye avèk frè Paul Pierre. N ap priye avèk sè e frè Marsène pou delivrans sè Marsène, delivrans sè Lovely. Wi, n ap priye pou fanmi sa, sè Lovely, pou delivrans ou. N ap priye pou team nan. N ap priye avèk la sè Roseloude. Ke Bondye beni w. Sè Marguerite, frè Toussaint, ke Bondye beni nou. N ap priye. Sè Marie, ke Bondye avèk ou. Sè Carmen, kenbe la. Bondye fidèl. Frè Jean, tout lòt jèn sè nou yo. Sè Martine e fanmi, ke Bondye beni w. Nou ap priye avèk Gran Agapè, Fort Lauderdale, Pastè Edner, peti frè, madanm li, pitit li yo, e tout ministè ki genyen anndan legliz de Dieu Agapè. N ap priye avè w, studio, Kè d'adoration, ke Bondye beni w. Nou salye nou, nou menm k ap travay, les anciens, surtout notre frère bien-aimé, frè Germain et son épouse, ke Bondye travèse avèk nou. Sè Rosanna, n ap priye avèk tout lòt manm, tout moun k ap vini, moun Bondye pral ajoute nan legliz sa a. Ke Bondye beni w. Nou p ap bliye sila yo k ap soufri sou kabann lopital ou nan prizon. Pastè ki anba gwo fado, n ap priye avèk ou. N ap priye avèk ministè Shalom, notre pasteur Muscadin. N ap priye avèk tout pastè nou yo, pastè Forge, pastè Bataille. N ap priye avèk tout lòt òm de Dye ki genyen. An depi de tout sitiyasyon, ann nou sèvi Bondye, ann goumen sèvi l fidèl. N ap priye a pastè Yves Robert. N ap priye a pastè Master Konpè. N ap priye avèk Église de Dieu de Delmas 17, Nouvelle Église de Dieu de Delmas 19, dirigée par le révérend pasteur Claudy Senatus. Adan pastè Claudy Senatus, n ap priye avè w. N ap priye avèk la fanmi Forge, madan Safari Forge, avèk la sè Ghislaine Désir. Oh, n ap priye avèk fanmi pa m. N ap priye avèk la fanmi Joseph. E n pa ka bliye les fils du défunt pasteur Élisée Joseph. Non, non. M pa ka bliye, c'était un bon père. N ap priye avèk nou, Samy, Dany, Jean Jean, kote ke nou ye, ke Bondye beni nou. Pastè Maurice, Pastè Stepha, wi, Pastè Fred Boudon, n ap priye. N ap priye. Oh toi, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, nou leve zye nou pou kote sekou ap pote nou sòti non, se lakay ou. Men kounye a nou vin devan w, pou non sa yo nou site, gen non nou pa site, men nou remèt yo ba ou, ou konnen yo, ou konn ki bò yo ye. Sila ki toujou an liy, ki toujou avèk nou sou WhatsApp, gen ki branche, kèlkeswa nan zòn yo ye, ou konn nan ki kwen yo ye, ou konn riyèl lakay yo, enpas lakay yo, ou konn ki enpas y ap travèse sur le plan spirituel, sosyal, ekonomik, men nan men w mande w gade yo, kouvri yo, Senyè, o non de Jezi, Legliz de Dye Agape a Port Sent Lisi. Beni ti ministè timoun yo, les dames, les hommes, mizisyen yo, Pastè Frantz Delvé nan men w. Oh Dieu, akòde favè, benediksyon sou pèp sa. Miltipliye nou, pa kite nou diminye, paske w di nou nan Jeremi 29, pwojè de pè. Oh, yon avni meyè, fèt desperans. Ou di nou pa diminye, se ogmante pou nou ogmante. Ke legliz de Dieu Agape a Port Sent Lisi ogmante sesi. Ou se Bondye de miltiplikasyon, ou se Bondye ki fè ogmante. Ou beni 30 pousan, 100 pousan, 60 pousan, beni pèp ou. Prions pour tous les pasteurs de la mission de l'église de Dieu en Haïti comme dans les autres pays étrangers. Mwen priye w, Senyè, pou chak moun k ap soufri Ayiti, pou di yon mo, m priye w touche kè mesye yo ki gen zam nan men yo, k ap fè pèp la soufri, ki pa ka al nan mache, ki pa ka fè anyen. Ou konn non yo, m pa bezwen site non yo. M mande w touche kè yo pou yo repanti. Yo pa bezwen tann lanmò, lanmò p ap ka chanje yo. Men si kounye a y aksepte w, y ap gen privilèj pou yo reentegre nan sosyete a kòm moun lavi chanje. Y ap kapab vin de sitwayen onèt. Mande w fè yo gras pou yo kapab reflechi e depoze zam ki nan men yo ki ilegal, ke y ap fè destriksyon. Pafwa yo boule, yo tiye, yo fè sa ke yo vle. Lemonn antye vin ap gade nou, ap gade Ayiti nan yon lòt fason, kòmsi se kote ki vin pa prèske pa gen moun ankò. Touche lidè ayisyen yo pou yo pran konsyans. Senyè, pou yo konnen pou sa y ap goumen pou lajan, pou pouvwa, y ap kite l. Men si yo fè byen, y ap gen rekonpans bò kote w, Senyè. Pou w touche yo, afin ke kapab gen inite. Paske deviz la di, union fait la force. Piske yo pa ini, yo vin divize, pa gen fòs ankò. Senyè, fè gras, touche yo pou nou, pou sove Ayiti. O Dye, se ou menm ki di nan pawòl ou, si mon peuple sur qui mon nom est invoqué se humble et prie, cherche ma face et se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je pardonnerai son péché. Padone peche nou, padone peche fanmi nou, peche Ayiti. Nou mande w kounye a, Senyè, beni legliz de Dye de Kara 2, beni lidè yo abondamman, fè gras. Beni egliz de Dye Agape nan Fort Lauderdale. Beni l an abondans o non de Jezi. Jete tout gras ou benediksyon. E Lèzetazini nan men w, kontinye beni, kache, kouvri, bare Lèzetazini. Beni le prezidan, le prezidan Biden, Senyè. Beni, o Dye. Madam Kamala Harris, Senyè, vis prezidan, mache avèk li, gade l, gade fanmi l, e beni tout otorite k ap defann Lèzetazini. Pèmèt ke Lèzetazini rete ini, Senyè, ini, e pa kite anyen mal, okenn ènmi gen pouvwa sou li. Paske yo di w pa bliye, Lèzetazini di w, In God we trust. Se nan ou yo kwè. Sètadi yo kwè nan baton an. Yo kwè nan pwisans la. Yo kwè nan ou menm konn transfòme. Ke Lèzetazini monte pi wo, leve etanda l pi wo, drapo a pi wo. Senyè avèk nou, yo aksepte levanjil. Yo aksepte pou moun preche levanjil. Men Senyè, sa k manke ou va fè l pou yo. E konsa, sonje Ayiti. Sila k sou kabann lopital, ki an prizon, konnen yo. An pakèt, Senyè, gen moun k ap soufri pafwa enjisteman, e moun ki mete yo a ap rejwi. Konsa, nou priye w pou chak fanmi. Fanmi Pierre, fanmi Toussaint. Nou priye w pou yo, pou fè gras. Nou priye w, Senyè, pou lafanmi Christian. Senyè, ki an difikilte, nou priye w, Senyè, pou fanmi Sanon. Nou priye w fè gras dan le non de Jezi. Nou priye w pou nou mande w kounye a Ayiti. Senyè, touche chak komisè k ap fè bon travay. E touche komisè Aladen, Senyè. Muscadin e tout lòt sa ki dakò pou fè yon travay pou Ayiti kapab libere. Touche jij nou yo, otorite nou yo. E nou mande w fè sa pou nou sitou nan tout peyi ke gen resòtisan ayisyen, Senyè, fè gras. Nou priye w pou yo, Senyè. E touche chak resòtisan ayisyen, chak lòt moun sot nan lòt nasyon pou yo santi ke prezans ou nan lavi yo. Senyè, ankò yon fwa, Lèzetazini nan men w. Beni nou, beni fanmi nou. E sila k malad, ki gen jèm maladi, rasin de maladi, kis, kansè, vant fè mal, doulè, tansyon, sik, ou se la solisyon, ou se Yahvé Rapha Raphaël, Dieu de guérison. Kèlkeswa tip de maladi ki atake yo, ou se solisyon an. Geri yo, touche yo. Senyè, sa k vle touye tèt yo, sa k panse pa gen espwa, pa gen lavi pou yo, fè yo viv nan esperans, Senyè, car la foi est une ferme assurance. E ba yo lanmou, Senyè, pou yo sèvi yo. E nou mande w, Senyè, kèlkeswa moun ki va tande priyè sa a, li va fè efè nan lavi l, nan mari l, nan pitit, nan madanm li, fwaye k t ap divize, Senyè, ki ta pral divòse, mande w reparasyon pou yo. Sa k ta pral mouri, yo bay lavi. Paske pa gen anyen ke ou pa ka, pa gen anyen k t ap detwi ou pa ka rekonstwi. Se sa k fè David di, lè m ap travèse vale lanmò a, m pa pè anyen. Senyè, travèse avèk yo kote yo pa ka travèse. Lonje men w ba yo pou yo travèse, Senyè. Prepare, Senyè, kouvè pou yo. Sila k pa gen manje, ba yo manje, k pa gen travay. Car tu es le Dieu de la bénédiction. Yo te kondane nou pou nou travay, pou nou redwi avèk swè fwon nou pou nou rive. Men ke tout sa mal la pwopoze kont lavi nou, ke yo san efè. Beni, Senyè. Timoun ki pa ka etidye, ki pa gen memwa, mande w bay memwa, bay restorasyon. Doulè nan vant, nan do, nan tèt, Senyè, nan kè, ou gen solisyon. Se konsa, Senyè, nou priye w, satisfè dezi sila yo k ap chèche w. Fè yo gras, menm jan w te ede Estè e Mardoche te ranpòte viktwa sou Aman. Kèlkeswa Aman kanpe kont yo, ke Aman sa a plonje, ke Aman sa a pran plas yo, Senyè. Kèlkeswa Aman k ap bat pou detwi yo nan nwit kou lajounen, ke yo travèse avèk baton an, ki se otorite Bondye, ke yo lonje baton an sou ènmi an, ke yo itilize baton an ki nan men yo a, se la puissance de la prière. Ki pa gen baryè, ki pa gen baryè, ke yo itilize épée de l'esprit a, ki se la parole de Dieu. Menm jan Jezi te itilize épée de l'esprit pou ranpòte viktwa, ke nou libere à tous égards, ceci au nom du Père, du Fils, Saint-Esprit. Chers frères et sœurs et amis dans le Seigneur, ou menm ki poko aksepte Jezi, nou ap di w Maranatha, l'homme riche pa t aksepte Jezi, men pov Laza te aksepte Jezi. L'homme riche te kwè dans les morts, men pov Laza te kwè nan Bondye. E mò yo rete mò, e moun k ap sèvi Bondye rete vivan. E piske w ap sèvi Bondye, menm si kò a te mouri, w ap rete vivan espirityèlman. Donk, sonje gen yon fanm ki te pran yon pafen de gran pri, li lave, vide sou tèt Jezi, sou pye Jezi. Li siye l avèk cheve l, li di tout kote dans le monde entier levanjil va preche, fanm sa a va pale an memwa de li menm. Donk, sa se pou moun ki gen lafwa. Si w se zanmi Jezi, zanmi Jezi zanmi w tou. Ann kole sou Jezi e nou kwè zafè w kapab regle. Kenbe Labib nan men, fèm. Kenbe la parole de Dieu, paske se pwisans la, se baton an ki pou delivre w. Qu'il soit ainsi pour vous, soyez délivrés à tous égards. Se te zanmi w, pastè Désir Jean Sadrac, ki t ap prezante w Recharge spirituelle. Baton an, se fòs la, autorité de Dieu, puissance de l'évangile. E m sûr et certain, Bondye ap fè gras. Alelouya, alelouya. Bye bye. Alelouya. Oui, le Saint-Esprit de Dieu.